anpil moun ki te panse Kenya yo te rive an Ayiti mezanmi, pa ta pral fè travay yo t ap bezwen fè an Ayiti a nan moman sa la. Kote n ap gade an Ayiti nan moman sa la mezanmi, gen nenpòt 5 cha mezanmi ki pou fè travay an Ayiti. Kote gen anpil moun ki kòmanse yo di yo ta renmen pou an Ayiti mezanmi pou tout moun mache lè yo vle tankou tout lòt peyi. N ap gade tout lòt peyi yo mezanmi, moun mache lè yo vle. 2 zè, 3 zè di maten, 4 è di maten, ou pa tande anyen nan tèt yo mezanmi. Men n ap gade an Ayiti mezanmi, moun nan pa ka mache ni lajounen ni nannuit avè yon seri de gang an Ayiti. Lè n ap konfime an Ayiti jodi a la mezanmi, n ap gade Babekyou ki antre nan zen mezanmi. Babekyou mezanmi kote nou konnen. Nèg yo ap bay Babekyou on kout eta an Ayiti mezanmi. Nou deja konnen Babekyou li menm ki wè Kenya yo te ki rive an Ayiti, men nèg sa yo panse kòmsi Kenya yo se jwe nèg sa yo pral jwe an Ayiti, Babekyou li menm ki kòmanse konnen kòmsi Garry Conille, kòmsi Garry Conille bliye Babekyou kiyès nèg li ye, Babekyou li menm ki kòmanse ap pale de Garry Conille, kòmsi l ap pale byen de li, kòmsi nou deja konnen Garry Conille nan moman sa an Ayiti se li k ap dirije nan moman sa la, nou deja konnen de dosye de Guy Philippe. Guy Philippe pa nan dosye de moun sa yo ankò. Gen anpil ayisyen ki t ap kouri bwi de Guy Philippe. Se Guy Philippe ki ta pral fè pwezidan an Ayiti. Men nou deja konnen nou menm nasyon ayisyen nou gen yon sistèm lakay nou. Menm si moun nan te yon gang, li pa t yon gang, nou toujou apiye l. Nou deja konnen Guy Philippe an Ayiti, se pa fasil Guy Philippe ta pral rive fè pwezidan an Ayiti. Se sa pou nou menm.